E bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? E pa bliye depi n tande vwa sa, nou deja konnen se zanmi nou an, e Joseph Wesley, e se zanmi pa nou an. Jodi a la, mwen pote yon videyo pou nou kote mwen pral moutre zanmi m Cheli yo kòman ou kapab e verifye si tout fwa a konbyen pousan ke papye e tramite ou an ye. E mwen genyen anpil zanmi ki toujou ap ekri m, ki toujou di m, Joseph, e mwen pa konnen kòman pou m fè l, mwen pa konnen kòman pou m fè l, e brèf. Ebyen, mwen pral montre w zanmi m, e premyeman, pa bliye, pou w regle pwosesis sa, ou dwe genyen yon klavye Unica, ou dwe genyen klavye Unica w. Ok, zanmi pa m, ou dwe genyen klavye Unica. Pa bliye non, ou dwe genyen klavye Unica pou ou kapab fè pwosesis sa, zanmi m. E, ebyen, zanmi pa m yo ki mande m kòman pou yo fè l lan, e videyo sa se pou nou. M pral montre nou kòman nou kapab fè l san pwoblèm, san ke nou pa bezwen, e, kòmsi peye yon moun fè l pou nou. Èske nou konprann? San ke nou pa bezwen menm peye yon moun fè l pou nou, zanmi m yo. Ebyen, nou prale touswit ansanm avè m pou nou kapab swiv videyo a, pou nou kapab wè kòman nou kapab fè l nou menm pou tèt nou. Ok. Ou prale nan paramèt entènèt ou, ou prale, si se sou konpitè w ap fè l, oubyen si se sou telefòn, ou prale, si se sou telefòn w ap antre sou Google, mwen menm kòm mwen, w ap antre sou Google. Ko wè? M klike. Ok, l ap mache. Etan done ke mwen menm mwen tou genyen logo Exangeli a anba nan konpitè m lan, so men ni, w ap swiv ansanm avè m. Etan done ke mwen menm m pa bezwen fè l konsa, m vle fè l pi klè pou ou menm pou w kapab wè, men kisa m fè, m ekri, m vini nan ba de rechèch lan, m ekri 3 W W, 3 W pwen Extranjeria gob punto CL. Epi tou m ekri l, èske n konprann? Èske w byen wè? Epi tou m fè anvwa, m voye l ale. Ok, kounye a la l vin ban mwen l konsa, la l vin ban m paj Extranjeria konsa. Èske w wè? Li vin ban m paj Extranjeria konsa. Men ni, li vin ban mwen l konsa. Li ban m paj la konsa, ok. Men kounye a la, nou menm, men kisa nou fè. Imedyatman ke nou fin fè sa, nou fin ekri l, epi tou li ba nou paj la konsa, men kisa nou fè. Nou vini la, e kote ki make, wè trámite digital, èske w wè li? Kote wè ti sa ye a la, li bay estado e trámite, li bay reserva e hora atención, li bay ayuda, sa vle di èske w vle èd, li bay kote la e rezèv pou rezève yon lè de atansyon, epi tou li bay e pou kapab gade nan ki eta trámite ou an ye, e èske w konprann? La, nou vini la, ann antre nan trámite digital la. M pral montre nou l pi senp. Ok, nou klike nan trámite digital la. La, imedyatman ke n fin antre nan trámite digital la, e men li vin ba nou l konsa. Wè la l ba ou, kote nou wè, m ap mache ansanm avèk, èske nou wè byen? Ok, nou wè. Ok, la li bay e certificado de permanencia definitiva. Sa vle di sètifika pèmanans definitiv ou, èske ou bezwen, e ou kapab tcheke l. La ou li make e nan dezyèm lan la, èske w ap swiv kote kichè an ye a? Li make consulta de estado e beneficio migratorio, e sa nou bezwen, nou klike sou li. Ok, li make iniciar, nou fè iniciar. Sa vle di se moutre ke m ap moutre nou kòman ou kapab regle pwosesis sa san pwoblèm. Ok. Ban m fè yon ti moute l pou nou kapab wè pi byen. Ok. La, imedyatman ke w fini klike nan pwosesis, nan inisyal lan, li make e kote w wè ti kare sa ye a la. M wè, èske nou wè? Ok. Nan ti kare sa la, nou wè l vin bay yon ti ba, ou klike sou ti ba sa. Ok, kounye a la, li di w seleccionar. Li di pou seleksyone ki tip de bagay ke w bezwen an, ki tip de viza ou bezwen, a konbyen pousan ke li ye a. Etan done ke ou menm ou gen definitif ou an tramite, ou menm ki gen viza w an tramite, ou ka, nenpòt nan nou, l ap bon pou nou tout. Si se viza w ap fè, ou klike sou viza. Si se pou definitif w ap fè, ou klike sou definitif lan. Mwen menm, m klike sou definitif lan. Ok. La, imedyatman ke w fin klike sou definitif lan, li vin ba w pwosesis kote pou antre RUT ou. Èske w konprann? RUT mwen, tankou mwen menm. Epi tou, RUT lan, pa bliye pou n ekri l san pwen. Nou pa dwe ekri RUT lan ansanm avèk pwen. Mwen menm, m ap mete RUT mwen ki se 26 151 8 10, epi 8 10 1 4. Èske w konprann? RUT mwen ki se 26 151 8 10 1 4. Ok. La m fin antre RUT mwen an, e ki se tout, depi ou Chili, ou konn sa k RUT lan, ou antre RUT lan, ou fin antre RUT lan, epi tou ou fè suivant. Siguiente. Oubyen ou fè siguiente oubyen ou fè suivant. Sa pral depann nan ki lang e telefòn ou an ye. Ou konprann? M fè siguiente. Ok. La m fin fè siguiente a, la nou kapab swiv ansanm avè m ke l ap mache. Èske n konprann? La nou kapab wè ke l ap mache. Ok, imedyatman li fin mache, nou fè continue, e continuar, oubyen kontinye, e depan de ki lang e telefòn ou an ye. Ok, la m fè kontinye. La ban m moutre nou byen, e men sa l di. M ap fè nou wè byen. La li di, Wisley Joseph, su solicitud de permanencia definitiva enviada. Sa depi lè ke m te voye pèmanans definitiv mwen an. Epi tou, li voye di m konsa ke bagay mwen an, tramite m lan avèk 100%. Èske n konprann? Se konsa ou kapab fè l tou, zanmi pa m yo. Se konsa ou dwe fè l pou kapab wè a konbyen pousan e tramite w lan ye, zanmi m, san pwoblèm. Ou pa bezwen peye yon moun fè l pou ou. Sa vle di ou menm ou kapab fè l pou tèt ou, zanmi m. Alò, videyo sa se pou zanmi m yo ki te mande m kòman yo kapab fè tramite sa, kòman yo kapab wè a konbyen pousan ke yo ye. Alò, zanmi pa m yo, se konsa ou kapab fè l, zanmi m, san pwoblèm, san pwoblèm, zanmi pa m. Ebyen, se te yon plezi e pou m te pote videyo sa pou nou. Ebyen, zanmi m yo, e ou menm ki gade videyo sa, ki renmen videyo a, e ke videyo a sèvi w, pa bliye like videyo a, ede m pataje l ansanm avèk yon zanmi w ki ta renmen konnen kòman li kapab fè sa, èske w konprann? E pataje l, e ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi, konsa n ap kapab ede chanèl la grandi. Pa gen pwoblèm zanmi m yo, se te yon plezi. A la pwochèn. Mèsi zanmi m yo.